M tande André Michel ap di, nou mete moun nan lari. An kòmsi pèp la Lari, ki bò? Pèp sa pa nan lari ankò la. M tande moun sektè opozisyon ap di ke, o wi, nou pral pran lari. Nou pral pran manifestasyon. La! Lari! Non, nou pa renmen peyi a. Bon mwen Louko Dezi m pa ba w manti. Bon Louko, pa gen nèg ke m pale nan mikwo la. Nou pa renmen peyi a. Bon Louko Dezi, bon tounen boule m. Pa gen nèg ke m pale la. Bon, ok, wè se Nou pa renmen peyi a. Bon, wè, ou la, te koute pa la mesye. Ou la. Nan faz nou rive la, nou pa ka pran pouvwa a, epi kounye a nou mande pèp la kòb la pran lari. Kisa? Fè kisa? Louko, ey Louko, Louko. Paske nou pa ka antann nou. Louko. Fè kisa? Ok Louko, banm ti bagay. Kòmsi, ey, nou pral ba yon nèg mikwo la pou vin al mobilize pèp la. Ki bò sa? Men kisa? Ki moun ki pral tande w tou? Ala de radòt mesye. Ekoute, ekoute, Jacques César. Kiyès ki pral tande w tou? Oh. E se la pou wè pèp la tout. Oh, ay mechanste monchè. Se domaj. Ay vagabondaj monchè. Ala mesye, li pa nòmal. Pandan 4 an, gade kantite moun ki pati ki kite peyi a. Pandan 4 an, madam, mesye, gade ki kantite moun ki pati ki kite peyi a. Pou kesyon peyi lòk, pou kesyon manifestasyon, pou kesyon dechoukay, gade ki kantite moun ki vann afè yo, ki oblije kite peyi a. Madam, mesye, pandan 4 an, gade ki kantite moun ki mouri nan peyi a. Gade ki kantite moun ki mouri nan peyi a pou yon batay politik ant lopozisyon e le prezidan Jovenel Moïse. Madam, mesye, pandan 4 an, gade ki kantite moun ki dekapitalize nan kesyon kidnapin. Gade ki kantite moun, madam, mesye, ki dekapitalize nan kesyon. Pa tande non, pa tande non, pa tande non. Gade pou wè. Pa tande non, mon frè. Gade pou wè. Tande w la kounye a, frè. Ok? Gade ki kantite moun, madam, mesye, ke kidnapin dekapitalize. Gade ki kantite moun ki pèdi biznis. Gade ki kantite moun, madam, mesye, pandan 4 an, ki mouri nan kesyon kidnapin, nan kesyon ensekirite. Madam, mesye, gade ki kantite jèn gason, jèn fanm ki nan prizon pandan 4 an nan batay politik ant lopozisyon e le pouvwa. Madam, mesye, gade ki kantite moun jodi a ki pa ka viv nan peyi a, paske yo pèdi tout afè yo pou yon kesyon de batay politik. Epi jodi a, Wi, gen nèg ki kouri tou, ki kite peyi a. Ki kouri kite peyi a, madam, mesye. Men tou sa, se o pri de kwa? Pou fè kisa? Opozisyon pa janm ka pran pouvwa a. Men jodi a ankò, Jovenel Moïse asasine, li pa la ankò. E pami ladan yo, yo di w ke si Jovenel Moïse pa la jodi a, demen maten, ap gen sekirite nan peyi a, p ap gen kidnapin. Maten an m tande youn k ap di w ke kidnapin nan pral rekòmanse. Sa vle di ke se ou k pral pwodui l. Kòman l ye, madam, mesye? Sa vle di ke nou pa ka kontinye fè sa yon peyi. Gen 6 moun yo kidnape la wi pandan semèn nan. Ah, gade mon frè. 6 moun wi. Sa vle di ke nou pa ka kontinye fè sa yon peyi, madam, mesye. Gen yon prèt ki nan men nèg yo la wi. Nan men nèg aktyèlman la. Le père Francis wi. Aktyèlman la. Wi, Ali Lavwa. Konprann byen, madam, mesye. Ali Lavwa. Nou pa ka kontinye fè sa nan peyi a. Kounye a pou nèg ap di w ke, ok, Ariel Henry, yo pa nan Ariel Henry, ok, epi kounye a, yo pa ka antann yo pou yo te mete yon gouvèneman sou pye, epi blan enpoze Ariel Henry. Kounye a yo di w ke yo pral fè manifestasyon pou nou kòmanse a menm bagay ankò. Se pa posib! Manifestasyon. An pa ka fè sa nan peyi a. Non. Ke nèg yo gonfle venn yo al nan eleksyon, monchè. Nou pa ka fè sa nan peyi a, madanm. Ke nèg yo gonfle venn yo al nan eleksyon, Louko. Nou pa ka fè sa nan peyi a. Non. Jodi a fò n klè sou li, nou pa ka pran sa nan peyi a, madanm. Si yo vini, Louko, avèk lide fò yo pase men nan konsèy elektoral la, pa t ap gen pwoblèm, non. Nou pa t ap gen pwoblèm. Men di ou pral fè la manifestasyon. Non, ekoute, mon frè. Kòze pou pòs. Peyi a pa pran sa ankò. Ekoute, mon frè. Peyi a pa pran sa ankò. Yo bezwen tranzisyon 2 zan. Epi nèg ap pale w de pèp, pèp kisa? Yo reprezante pèp, pèp kisa yo reprezante? Tranzisyon 2 zan yo bezwen, Louko. Pou fè kisa? Pou fè kisa? Pa gen pwoblèm pou te pran, pou te al nan tranzisyon 2 zan. Men fò w te ka montre m ke w ka pran pouvwa. Wi. Fò w te ka montre m ke w te kapab mete yon gouvènman de tranzisyon sou pye. Ou pa kapab. Paske n pa ka antann yo. Se avan yè wi nèg yo fè yon ti bagay mete sou papye. Yo fè yon ti bagay. Epi yo divize antre yo wi. 2 paj. Nou sa di madanm mesye jodi a, fò nou gade tèt nou nan peyi a. Tande Louko. Les prisonniers politiques. Louko. Ke Ariel Henry, doktè Ariel Henry panche sou sa le plus vite possible. Libere prizonye politik yo. Kòrèk Louko. Madanm Komo Denis, se anba tab li kouri kache wi, avan yè dimanch lan. Ou pa t konn bagay sa? Ansyen rat. Oh, gade, Louko, madanm nan kouri, gade, oh, Patrick Dumont pran kou tou wi. Bon sa, bon sa, e granmoun Oh, oh, gade, militan yo kraze bagay la, gade, oh, nèg pran kou wi, Louko. Ah, mon frè. Patrice Dumont pran kou. E sa wi. Nan bagay sa wi. Wè, wè. Yo fè bagay dèyè do militan yo. Tande mon frè. Fò Jovenel Moïse ta asasine. Ok, pou n ta wè dimansyon nèg avèk fanm k ap fè politik nan peyi a. Kiyès ou konnen yo te genyen nan pòch yo kòm premye minis? Camille Chalmers. Ah. Yo gen Camille Chalmers nan pòch yo. Nan pòch yo. Pwoblèm. Madanm Komo Denis. Pwoblèm. Gen Camille Chalmers nan pòch li kòm premye minis. Pwoblèm. Epi gen yon bann lòt moun anndan an ki pa okouran de bagay sa a. Se pa posib, madanm, mesye. Se pa posib. Epi sa w tande a tout lòbèy pete. Se pa posib. Kòman w imajine w jodi an? Jodi a fè 14 jou. 14 jou peyi a pa genyen prezidan. E l p ap gen prezidan jiskaske eleksyon òganize. E l p ap gen prezidan jiskaske eleksyon pa fèt. Mwen sa vle di sa. Ki pi gwo souflèt ke entènasyonal la ka bay nou la jodi a? C'est ce que décide Leblanc. C'est ce que décide Leblanc. E se li di, pa bliye non. Depi lè sa, nou te di sa nan Maten Deba. Se pa posib. Nou di men sa blan deside. Se pa posib. Blan di al ranje kaye nou, Mesye Joseph Lambert, al òganize w avèk pati politik yo, jwenn plis pati posib. Kounye a Joseph Lambert, kout fil, apèl, bagay, rankont, Yo menm ankò k ap taye zèb. Yo menm ankò k ap taye zèb anba pye Senatè Lambert. Wi. Nou pa t ka di pawòl la isi a nan Maten Deba. Men se yo menm ankò k ap taye, k al taye zèb anba pye Senatè Lambert, k al pote tripotay bay blan an. Èske n ka kontinye konsa, madanm, mesye, nou peyi nou pa kapab. Sa vle di ke nou gen yon sitiyasyon la a 3 dimansyon. Dimansyon sosyal, paske la a, gon eklatman. Madanm, mesye, tande non, ban m di nou yon bagay. Pral gon eklatman wi la a. N a sonje Maten Deba, se nou k ap vide dlo. Pral gon eklatman. Paske pèp la jodi a gen kaye l ke l ap fè la, l ap pran nòt. Ayayay. De kiyès nan sektè prive a ki bon e kiyès nan sektè prive a ki pa bon. Nan moman m ap pale avè nou la. Sou kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la. N a sonje Maten Deba te pale. N a sonje Maten Deba te pale. Pèp la gon kaye la l ap note kiyès nan sektè prive, nan sektè boujwazi a ki bon e kiyès ki pa bon. E y ap bay Jodi a la. Y ap bay fo manje nan peyi a la wi. Y ap bay fo manje wi. Fo manje. Oh! M pran nan 2 diri chaje vè wi. Oh! Gade yon tenten Louko. Sa w di la? M pral trennen yo lajistis la wi. Sa w di m la? Oh! Ki diri yo ye la? Diri monchè. Men ki non yo? Ah diri bon gou monchè. Sa w di m la? Oh oh, m pral trennen yo lajistis la wi. E 2 diri m pran vè. Diri bon gou chaje vè. Oh oh! 2 diri. Ezayi. Anvay avè. Diri bon gou chaje vè. Y ap mache vann diri pouri. Kòman diri bon gou chaje vè a? Oh bon m di w. Retire, retire vè sou vè, retire vè sou vè, retire vè sou vè. Sa k pase? Enben m pa konnen. Enben yo k pou konnen. Moun yo achte l kanmenm. Ah ah. Diri vè y ap pouse la. Ah non. Bon. On seri de bann bagay pouri la ap vann nan peyi a la. Sa vle di madanm mesye. Bann zenglendo. Nou gon peyi tèt anba. Pa kite pèsòn moun ka vin ba w zanana pou Sizàn nan. Ok? Jodi a, ekoute, peyi a, peyi a debousole. Pou te gen yon rejim politik avèk yon egzekitif bisefal. Sa vle di, le, la présidence et la primati. Jodi a, madanm, mesye, enben, jan politik la fèt nan peyi a, aprè lasasina di prezidan Jovenel Moïse, enben, ou genyen yon rejim politik avèk sèlman la primati. Donk, le monocéphalisme, èske sa a rantre nan koutim nou? M pa konnen non. Èske ou gen yon premye minis ki p ap genyen prezidan pwovizwa? Ki la pou fè eleksyon? Èske nou te bezwen, èske nou te bezwen rive la? Kote ke se entènasyonal la k ap di w men sa pou fè. E, m pa wè kijan opozisyon pral bat men la pou di moun yo pran lari. Louko Dezi! An! Pou peyi, pou pèp la kanpe avè w pandan 4 an, ou di l pran lari, l pran lari, ou di l kraze brize, l kraze brize, ou di l dechouke, l dechouke. Epi pou kounyè a la, malgre prezidan Jovenel Moïse asasine, ou pa ka pran pouvwa a toujou paske w ap goumen antre ou avèk lòt ekip parèy ou. Epi kounyè a, pandan blan an di w li tranche a, epi ou pral di l, pèp sa ankò, ann pran lari, n al fè manifestasyon. A non, a non. Sè Joseph Lambert. Mezanmi. Sè Joseph Lambert. Maten Deba p ap janm bay sa. Ki kanpe, ki la nan ganach devan blan, je nan je, li di blan, eleksyon pa posib nan 6 mwa. Non, se klè. Sè Joseph, epi, menm kote a blan di, enben pa gen pwoblèm, epi mesye Ariel Henry di blan, n ap fè eleksyon. Ekoute. La machine était déjà en marche. Ekoute, Ariel Henry ka petèt pi entelijan, nan ki sans? Wi. Li ka konnen eleksyon p ap fèt an septanm. E pa Privè. Privè konnen ke eleksyon pa t ap fèt nan 90 jou, Vwala. Èske prezidan Privè te konnen eleksyon t ap ka fèt nan 90 jou? Non. Men l te di l ap fè eleksyon nan 90 jou. E. Ayayay. E nèg Jean Charles, premye minis alò, dalò, te ka vin prezidan aprè prezidan Privert. Li te prezidan aprè prezidan Privert. Epi e nèg Jean Charles di prezidan Privert li p ap ba l kou sa epi nèg yo kontinye. Madanm mesye, kòmsi m te ka di w Doktè Ariel Henry se enbesil li ye. Non, l ap di blan jisteman eleksyon l ap ka fè l nan 3 mwa. Mentnan lè 3 mwa a rive, l ap pral montre enkapasite pou gen eleksyon fèt sur le plan teknik. Li pral mande yon lòt ekstansyon de 3 mwa. Joseph Lambert. Joseph Lambert tonbe paske li twò E kòm te ka di la, twò sensè. Li twò sensè. Ah, misye klè. Misye te klè. E teknikman, vrèman, mwen menm avè w, nou konprann eleksyon, si nèg ap fè yon eleksyon la, yon eleksyon lòbèy. Bon, sa pral depann, nou pral gade pou nou wè. Paske pa bliye ke KEP ap travay la. Mentnan, depandaman de kiyès ou pral chanje nan KEP a, ok? Paske ansanm de travay ke yo fè a, yo pral tou senpleman rekonsidere l. Mentnan, si nou pral rantre nan afè de kat, fè kat, chanje kat, demalòg. Non, pa gen bagay konsa. La, nou pa nan fè eleksyon ankò. Ou koute. Eleksyon, se pa KEP. Wè. Wi, se pa KEP. Eleksyon, se le peyi. Le peyi, trè byen. Dabò, le peyi. Mentnan, kondisyon, gouvènman, wi, kreye kondisyon. Vwala. Wi. Eleksyon kounye a la, responsablite ou genyen se kreye kondisyon, jan Ezayi di. Trè byen, trè byen. Men fòk pèp la deja prè pou eleksyon. Ou menm se jere ou pral jere l. Wè. Ou pral mete, ou wè sa m vle di w la wi. Klè. Mentnan, si peyi a menm, si peyi a menm, se tankou se yon maladi. Si pou l pran medikaman, fò li fè, ou pa ka di l kanpe pou. Wi, men pè Majesta tout tou. Gen de nèg la, menm si gen eleksyon nan 5 an, nan 10 an. Yo p ap janm pare. Yo p ap janm, yo p ap janm pare. Yo p ap janm pare, non. E pa de sa n ap pale. Se pa de nèg k ap janm pou eleksyon. Non, men e pa de sa n ap pale. Ok, men tan tou, fò n dakò, madam, mesye. Sa ki la kòm klas politik, èske si yo pa nan eleksyon, sa vle di pa ka gen eleksyon nan peyi a pou sa? Non. Paske jodi a, pèp la te nan tout, pèp la pare pou l vote moun pa l la. Wi. Popilasyon pare la pou l chanje klas politik ki la, pou l chanje pèsonèl politik ki la. Li pare. Men kondisyon ki la pa reyini. Kondisyon pa reyini, se sa y ap pale. Se pa kòmsi. Men sa Louko di a fò teni kont de li tou wi. Gon bann nèg la ki nan klas politik la. M p ap pale de yo. Se yo nan lari wi pou yo rete. Mwen menm m p ap pale de yo. E atè pou yo toujou rete wi. Mwen m p ap pale de yo. Pou y ap di aba, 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 aba. Ou wè nèg sa yo. Ezayi. Aba, aba, Ezayi. Aba, aba, aba. La de koze. Non, peyi a pa ka pran sa ankò tou. Ezayi, ekip nèg sa w ap pale a, yo pa ka. Ayiti pa ka pran sa ankò. Jamè. Ou wè si Ayiti pa ka pran sa ankò. Nèg la gen dwa al nan. Alò, eleksyon, mesye. Moun al nan eleksyon pou. Ayiti pa ka pran sa ankò. Pou tout bagay. Jamè. Gen de nèg k al nan eleksyon, se kòb li bezwen fè. Men nòmalman, mon frè. Gen de nèg ki bezwen yon tit ke li te kandida. Moun al nan eleksyon pou nenpòt bagay. Wè. Wi. Sa vle di ke gen de nèg ki tou al nan eleksyon an. Se, m pa konnen, men gen nèg ki konnen yo p ap janm genyen menm, non. Wi, men kanmenm li pral nan eleksyon. Antouka, li gen dwa ale pou li gate sa tou. Nou pral pran poz, nou pral pran poz. Non, ekoute, men la tout. Sèt kesyon nan peyi a, lè gen eleksyon e ke pati sa di l pa ladann, epi eleksyon an kanpe pou sa. Eleksyon fèt. Eleksyon fèt. Ebyen, koute, eleksyon se peyi a, e sa m di w, eleksyon e pa yon bagay yon grenn moun li ye. Wi. Depi peyi a prepare, gen sekirite. Gen sekirite, mon frè. Ebyen, eleksyon fèt, mon frè. Paske gon bagay, gon bagay, ou wè m rete byen dousman, gon bagay ke w mande. Wi. Ou bay yon konsiltasyon ki merite anpil kòb. Sa vle di se yon konsiltasyon ou bay la ki vo anpil milyon. Kòm toujou, kòm toujou, mwen mande ta tout. E gen nèg k ap bay konsiltasyon ki petèt mouri pòv demen paske yo pa nan yon peyi serye. Se vrè. Se yon pakèt, se yon gwo konsiltasyon ou bay la. Se klè, Jonathan. Libèrasyon prizonye politik yo. Si efektivman gouvènman sa k apèn parèt, dayè, Ariel Henry konnen tout moun. Ariel Henry konn tout moun. Ekoute, si doktè Ariel Henry vle fon kapital politik, ok, e pou l kase flan nèg opozisyon nèt, se libere prizonye politik yo. Paske. Epi met sekirite. Paske si opozisyon te pran pouvwa a pèmèt ta tout, li ta pral oblije fè liberasyon prizonye politik yo. Kòm yo menm antre yo, y ap goumen, yo pa ka pran pouvwa a jiskaske blan an enpoze doktè Ariel Henry. Mentnan doktè Ariel Henry si l libere prizonye politik yo, sou yon fòm oubyen sou yon lòt, otomatikman, m p ap ba w manti, l ap deja gon avans sou mesye opozisyon yo ki pral pran dimal pou yo rebondi. Doktè Ariel gon zanmi l nan prizon la pou politik wi. E kiyès li ye? Anel Belizaire. Non, Anel se patnè misye. Non, ekoute, premye bagay pou l fè la. Gen moun ki pa byen ak Anel atè. Premye bagay pou doktè Ariel fè la, premye bagay pou l fè la, se libere prizonye politik yo. Paske jodi a, madanm, mesye. Gwo konsiltasyon w bay la. Monchè, jodi a w bay yon gwo. Kòm maten deba, kòm mwen di n, popilasyon jodi a la, se maten deba ke yo tande. E nou menm nan maten deba, nou pa ka fè de kan, nou wè peyi. E se douloure jodi a pou wè ke le sektè demokratik ap plenyen paske yo pa rive pran pouvwa a, menm aprè lasasina du prezidan Jovenel Moïse. E jodi a tou, kijan pèp la pral wè sektè demokratik sa a ki pral mande popilasyon pou pran lari, pou fè manifestasyon, pou destabilize le doktè Ariel Henry? Ekoute, madam, mesye, m pa wè kijan bagay la pase. Non. Li pral trè lèd. Paske si w fè 4 an, madam, mesye, an 4 an, on a tout perdu. Nou pèdi biznis, nou pèdi moun, ni moun ki mouri, ni moun ki pati kite peyi a, ni moun ki nan prizon. Nou pèdi ekonomi peyi a, madam, mesye. Ou rans. Nou pèdi souverènte n plis. Nou pèdi imaj nou sou le plan entènasyonal. E nan menm batay sa a, nou pèdi yon prezidan. Mezanmi, gen yon minimòm de konsyans pou nou pran. Mwen menm, Louko Dezi, m p ap ban nou manti. Ou ka deside touye m. Men peyi ap sonje ke ou touye Louko Dezi paske m ap defann yon koz, paske m gon konviksyon peyi sa a, se nou k pou sove l. Vous écoutez Matin Débat. Ou ka touye m demen maten. Ou ka touye m demen maten, men verite a, m ap tou pale l isi a, nan emisyon Maten Deba. Paske peyi sa a, m p ap ban nou manti, gen twòp vagabondaj k ap fèt sou li. Nou fè twòp vagabondaj a peyi a. E jodi a, ou touye Jovenel Moïse, e koute, ou pa ka touye rèv li. Ou konn konbyen ti Jovenel Moïse k ap vin dèyè? Ou konn konbyen Jovenel Moïse ki nan wout? Byen ke Jovenel Moïse te fè erè pa l, nèg k ap vin la kòm Jovenel Moïse la, fòk li pi dous, fòk li pi modere. Fò l gade sa ki bon yo tou, anfèt. Fò l mete men a tout moun paske Ayiti se pou nou tout li ye. Ou pa kapab kraze biznis yon sektè pou retire biznis sa nan men sektè sa pou al ban lòt sektè l. Non, ou pa ka jwe de jwèt. Men an tèm de konviksyon ke jodi a, yon nèg ki fè pati de la klas mwayèn nan, sur le plan économique, ou pa ka grandi a. Peyi a bezwen 40 mil Jovenel Moïse madanm mesye. Nap pran poz nap retounen. Ou ka touyem pou sa wi. Men ou mèt touyem. Ok ou mèt touyem. Men pa bliye. Popilasyon peyi sa pap janm bliye te gon Louko Dezi kap pale verite. Paske verite a nap toujou pale sou tab maten deba. Paske peyi sa gen twòp vakabon nan peyi a. Gen twòp vakabondaj ki fèt sou peyi a. Gen twòp dezòd ki fèt nan peyi a madanm mesye. Malerezman nou gon pèp ki nayif, depi nèg la pale nan radyo, lap pale o non de pèp, ki pèp, ki manda pèp la te bay nèg sa pou pale? Epi kiyès kap soufri, kiyès jodi a ki nan sitiyasyon difisil, la popilasyon. Monchè, ou wè sa w di la, lòt jou m di, mesye, on seri de nèg ki po, yo poko janm kandida on kote pou 5 moun vote yo. Menm lekòl, nan sal de klas nèg la pat kandida. Menm nan sal de klas wi. Menm nan sal de klas. 5 moun poko janm vote w nan vi w, ou fwape lestomak se ou ki gen dwa pale. Nan non pèp. Nan non pèp. Kilè pèp te bay manda m pa konnen. M pa konprann. Ou poko janm al on kote moralman pou moun vote w, pou yo wè w se yon moun ki pwòp, ki entèg, ki sesi sela. Ou gen papye w nan men w, ou gen dwa pale. Se pa posib. Ki kote ou janm. Se pa posib. Ki bon sa? Se pa posib. Bagay la twò fasil nan peyi a. Opozisyon pa soufri de pwoblèm akò. Opozisyon soufri de pwoblèm ego. M ap reprann pou nou. Kèlkeswa moun, e se Louko Dezi k ap pale. Mwen menm m dwe pran responsabilite m mwen menm. E se Louko Dezi k ap pale. Kèlkeswa moun ki nan opozisyon an, k ap pale politik avè w, k ap entèveni sou le plan politik, ou mèt di yo ke Louko Dezi di, pa menm maten deba non, ou mèt di yo ke Louko Dezi di, se pa pwoblèm akò yo soufri, se pa de pwoblèm akò yo soufri. Maladi opozisyon an, li pa maladi akò, e pa pwoblèm akò yo genyen. E pa pwoblèm akò ke yo genyen. Paske gen plizyè akò deja ki sou tab opozisyon deja. Plizyè akò. E si w ouvè valiz mesye dam opozisyon yo, ou pwè tout akò ki gen yo, yo siyen tout. Sof ke chak fwa gon akò, yo menm ankò kraze akò ke yo te genyen, yo te gentan fin gen antre yo a. Donk, opozisyon pa soufri de pwoblèm akò. Opozisyon soufri de pwoblèm ego. Ou mèt di yo sa. Di yo se Louko Dezi ki di sa. Ego pèsonèl vin fè ke jodi a, y ap di w ke yo p ap chita sou tab avèk entèl, menm si yo fin siyen yon akò antre yo, yo kraze l ankò. Ego pèsonèl. Sa vle di ke, ou wè lè gen pwoblèm ego, menm a tout. Se ou menm kòmsi wè la nou sou tab maten deba. Epi pou tout la nou te louko e mwa, se mwen, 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 mwen. Ou vle m poze yon kesyon? Ann ale, ann ale, Pè Maten. Kòmsi tout, tout tan l pa mwen, Pè Maten, tout tan l pa mwen, ba la pa bon. Tout tan l pa mwen, chak fwa sa pa bon, fò l kraze. Pwoblèm ego. Tann mwen. Ou di opozisyon gen pwoblèm ego. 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 Tout tan l pa entèl. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Kandida PHTK. Bon, men go. Tout se pa mwen, li pa bon. Depi se pa entèl ki pale, li pa bon. Depi se pa entèl ki siyen tèl bagay, li pa bon. Se mwen, ego. Anndan PHTK. Wè. Pran manda prezidan Jovenel la jiskaske lasasinay. Mezanmi go. Men maten. Men maten. Sa vle di ke jodi a, madanm, mesye, politik peyi a rezime a yon kesyon dego. Tout tan se pa moun nan ki fè yon bagay, li pa bon. Gade sa k ap pase dans la classe politique de l'opposition. Ou janm wè Lavalas melanje a moun, e tout tan Lavalas pa ladann, li pa bon. Kiyès ki vin pwodui pitit Desalin? M konn se Lavalas ki vin pwodui pitit Desalin. Te gen Moyiz Janchal. Moyiz Janchal se te yon militan li te ye anndan Lavalas wi. Lè Aristide tounen nan peyi a, epi l konprann tout nèg ki t ap fè politik avèk li yo se timoun yo ye toujou, epi l pèdi, epi Moyiz Janchal retire tèt li donk anba men Aristide, li fè pitit Desalin. Wi men, nèg ki t avèk Moyiz Janchal tou nan pitit Desalin, ka di w Moyiz Janchal gen menm pwoblèm nan tou? Poukisa Rony Timothée pa avèk Moyiz Janchal? Poukisa Sat Volcy pa avèk Moyiz Janchal? Pou menm kesyon ego a. Kontinye rete la. Sa di ke lè w pran politik peyi Dayiti a, madam, mesye. Poko, poko, papa. Kèlkeswa jan w vire l la. Poko! Poukisa on pakèt nèg ou konnen ki te fè tout vi yo nan Duvalier? Poukisa lè Jean Claude Duvalier retounen, yo di yo pa nan bagay sa ankò? Ego. Poukisa Ti Nicolas la, gon pakèt nèg ki ta di, mwen m se Jean Claudiste, m se bagay. Epi nèg yo di, ah nou pa nan. Nou pa nan Ti Nicolas. Poukisa? Pwoblèm ego. Donk lè w pran, lè w pran politik peyi Dayiti a, madam, mesye, kèlkeswa jan w vire l la, ebyen se pwoblèm ego. Ego lidè yo vin fè ke yo pa ka fè yon depasman de swa. Vous êtes à l'émission Matin Débat, hein. Ego lidè yo vin fè ke nou pa janm ka fè yon depasman de swa pou nou wè peyi avan. Avan. E tout tan w pa wè peyi avan, tande mon frè, ou apèn kòmanse. Ou apèn kòmanse. Ok? Donk, e se sa k ba nou sa nou la a kòm rezilta. Depi 1986, depi 1986 aprè Duvalier, tout pwoblèm peyi Dayiti, moun k ap fè politik nan peyi a se yon pwoblèm dego. Depi se pa yo, li pa bon. Depi se pa yo k fè tèl bagay, li pa bon. Depi se pa yo ki di tèl bagay, li pa bon. Depi se pa yo ki pran tèl inisyativ, li pa bon. E se li ki mete n la kote n rive la a, madam, mesye. Sa vle di ke nou fèk kare gen pwoblèm paske jenerasyon k ap fè politik sa la a, li konprann jan politik la te fèt an 86 la, se te pi bon fason, e pa vre. Gade sa k ap pase la a avèk doktè Ariel Henry. Jovenel Moïse, nèg yo asasine Jovenel Moïse pou granmesi. L'assassinat du président Jovenel Moïse est gratuit. Paske aprè l'assassinat du président Jovenel Moïse, le palais national n'a toujours pas encore un président. Aprè 14 jours. E jiska mentnan n ap pale a la, blan an wè ke Ayisyen yo ap ranse, ap betize, li enpoze yo yon premye minis ki pa gen kalite pou l ta vin premye minis, paske n te poze pwoblèm nan deja isi a nan Maten Deba, men blan an di ke tan pou ta gen yon prezidan, pito se premye minis lan ki pou rete nèt pou fè eleksyon nan peyi a. Donk sa vle di kisa? Aprè Jovenel Moïse, selon lentènasyonal, pa gen dwa gen prezidan nan peyi a jiskaske eleksyon fèt nan peyi a, madanm mesye. Poukisa? Paske aktè politik yo, pwoblèm ego vin fè ke yo pa ka antann yo. Mentnan, di m kijan kon yon lidè politik ou pral mande pèp pran lari. Dayè se sèl sa w gen kòm fòs. Paske nan rapò de fòs la, ki fòs ou genyen? Men jodi a tou, ki pèp jodi a ki pral pran lari pou mache dèyè opozisyon? Madam, mesye, si avan Jovenel Moïse te mouri, te asasinen, opozisyon te mande pèp la pran lari mobilize pou voye Jovenel Moïse a ale. Pèp la te la tou. Men kounye a Jovenel Moïse pa la ankò, Jovenel Moïse asasinen. Èske opozisyon an ka mande kounye a pèp la ann pran lari? Paske aprè Jovenel li toujou pa ka pran pouvwa a. Gon pwoblèm wi. Gon pwoblèm, gon pwoblèm. La gon pwoblèm wi. Isi, Maten Deba. Paske, alò, sa m wè k pwoblèm nan, men se pandan w ap pale la, bagay la vin nan tèt mwen. Ok. E, Ooh, m pral, ban m di yon bagay. Alò, jiskaprezan, ou poko gon bagay klè nan men w ki di w men kiyès ki tire Jovenel. Wi, jiskaprezan, wi. Jiskaprezan. Jiskaprezan, wi. Wè, wè, men mwen m ka di tou. M ka di. Bon, ou plizoumwen ka konprann ke Jovenel mouri pou afè enterè. Wi. Pou afè bagay refòm. Sa e premye bagay, sa e premye bagay. Ou plizoumwen ka gon ide la. Ban m di, ban m di on moman. Si se pa opozisyon an ki asasine Jovenel, li pa ka pran pouvwa a. Non, nou te wè kesyon an yè maten. Konprann, wi. Wi, nou te wè l yè maten. Donk, pwoblèm nan pa pwoblèm opozisyon an. Trè byen. Paske opozisyon an, kòman m te ka di, li nwaye. Li nwaye ladan l. Klè, klè. Mentnan, bon, si se pa opozisyon an, sipoze n dakò se pa opozisyon an, nou te gen dwa di se ekip prezidan Jovenel ki, oubyen li te nan yon dil ak yon moun, m pa konnen. Klè, wè, wè, nou enpe bwouye sou bagay la. Mentnan, opozisyon pa ka pran pouvwa paske opozisyon pa t prepare, yo pa t ap planifye yon asasina pou yo te konnen. Mentnan, poukisa tou ekip ki fè l la, yo pa tou pran pouvwa a nan demen? Men vwala. Gon bagay ki pa klè nan bagay sa. Gon bagay ki pa klè, gon mistè. Gon mistè. Gon bagay ki pa klè. Somewhere. Ekoute, fèmen tèt a tou. Gon mistè. Madam, mesye, jiskaprezan pa gen moun ki konnen kiyès ki asasine prezidan Jovenel Moïse. Men si w ap gade konpòteman sèten lidè de lopozisyon nan sa y ap di sou Twitter, w ap wè yo te konnen, gen ladan yo ki te konnen ke bagay la pa t ap rive jiska 7 fevriye 2022. M pa konnen. Se DCPJ k ap mennen ankèt li. Se lajistis k ap mennen ankèt li, se lajistis ki ka di. Men gen de konpòteman de lidè de lopozisyon te genyen sou Twitter, sou rezo sosyo, nan pawòl k ap sot nan bouch yo, nan sa k ap soti nan lespri yo, enben w konprann ke jodi an, enben, asasina prezidan Jovenel Moïse la te planifye yon kote e gen de moun ki te konnen li pa t ap ka rive, donk ke 7 fevriye 2022. E dayè, gen de lidè politik de lopozisyon ki fè deklarasyon nan radyo ki di w ke li p ap rive 7 fevriye 2022. Se lajistis, wi, ki pral konnen. Antouka, malerezman se sa ki peyi a. Men pa bliye, madanm, mesye, gen de nèg m wè k ap voye mesaj ban mwen. Monchè, Louko, ou gon pozisyon, bagay, e milat, ba lòt. Nou genlè pa konprann. Nou genlè bliye. Nou genlè bliye. Jodi a m se Louko Dezi k ap pale nan radyo. Nèg k ap pale nan radyo a se yon moun. Sa ki pral kandida a se yon lòt moun. E sa ki pral pran pouvwa a se yon lòt moun ankò. Pa janm bliye sa. Ok, toujou met sa nan tèt nou. Men, ou pa ka fè yonn monte sou lòt paske chak gen wòl yo. Jodi a yon nèg ki prezidan peyi Dayiti, premye misyon ke w genyen se rekonsilye pèp sa a. Yon nèg ki prezidan peyi Dayiti, yon nèg k ap prezidan peyi Dayiti, premye misyon ke w genyen se rekonsilye pèp sa a. Mouvman endepandan pou la rekonsilyasyon nasyonal. Mouvman endepandan. E MIRN, o MIRN. O MIRN. Mouvman endepandan pou, trè byen. Ok. Donk la, la, non, m pa ba w klòch la. M ba w li. M ba w l. Ok. Donk premye misyon yon nèg ki pral prezidan demen maten se rekonsilye pèp sa a. Madam, mesye, rekonsilye le pèp ayisyen. Ou pa ka rekonsilye pèp la san teni kont dè enterè dè gwoup e dè sektè. Vous êtes à l'émission Matin Débat. Ebyen, tout rekonsilyasyon, madam, mesye, dabò, se pou rekonsilye enterè yo. Ok, osi senp ke sa, wi. Dayè, tout pwoblèm Jovenel Moïse te genyen jiskaske yo asasine l, sou kisa l te baze? Se te sou enterè, paske l ap retire kontra ak retire. Non. Pa bliye, m toujou di n nan Maten Deba, Ayiti se pou nou tout. Sof ke. Vous écoutez Matin Débat. Nou tout k ap chita sou tab la, fò youn respekte lòt. Fò youn gen respè pou lòt. Fò youn pa pran lòt la pou esklav. Mwen m ta prezidan peyi Dayiti, yon nèg ta pran m pou esklav, w ap jwenn Louko Dezi a. Wè. Si m ta prezidan peyi Dayiti, epi yon nèg ta pran m pou esklav, w ap jwenn Louko Désir. E menm jan jodi a tou, m M ta prezidan peyi Dayiti, fò nèg ap fè vagabondaj. Pandan m prezidan an, w ap jwenn Louko Désir. Paske mwen m pa sèvi a vagabon. Paske peyi sa yon peyi ki pou gen lòd ak disiplin ladan l. Pandan ke nou tout n ap respekte youn lòt, pandan ke nou tout n ap respekte youn lòt. Epi n ap avanse. Se pa kraze sektè sa a pou lòt sektè a. Nèg ki se boujwa a, sa ki bon wi, paske gen ladan yo se yon pakèt kriminèl ke yo ye, ok, ou la plas ou nan peyi a. Men depi se nèg se kriminèl ou ye, w ap kraze peyi a, ou pa gen plas ou nan peyi sa. Ou pa gen plas ou nan peyi sa. Depi se vagabon ou ye, se vagabondaj w ap fè, pa gen plas ou nan peyi sa. Paske Ayiti sa a, gon lè fò n ka gade l ansanm pou n di, se espas ke nou ka viv ansanm nan. Kèlkeswa koulè w, ou te nèg anwo, ou te nèg anba, ou te rich, ou te pòv, ou te jèn gason, ou te jèn fanm, ou te manman, ou te papa pitit, Ayiti e pou nou l ye. E se la n ka viv, e fòk nou antann nou pou n viv sou li. Men, fòk gon moun ki pou di, Maten Deba. Fòk gon moun ki pou di jodi a, nèg sa e vagabon l ye, fòk nou gon jan nou jere vagabon nan peyi a. Gen twòp vagabondaj, madanm, mesye, ki fèt sou peyi Dayiti. E sesi a tou lè nivo. Gen twòp dega ki fèt. Depi 1986, madanm, mesye, se de dega an dega. Li pa nòmal. Depi 1986, se de dega an dega. Gwoup sa vini fè dega, epi tout moun kwaze bra yo, pa gen pwoblèm. Lòt gwoup la vini fè dega, tout moun kwaze bra, pa gen pwoblèm. Lòt gwoup aprè a vini fè dega, tout moun pa gen pwoblèm. Epi se fini wi. Donk ou gon peyi se de dega an dega. Gade dega nou fè la a pandan 5 an Jovenel Moïse la jiskaske nou asasine l. Se vre ke gon gwoup ki bat bravo ou asasine Jovenel Moïse, men dega ke sa fè sur le plan international sou Ayiti, nou p ap janm konnen l. E se de dega ireparab. Pou repare yon dega kote ke peyi a li asasine prezidan l. Ou konn konbyen tan sa pral pran pou n repare dega sa a? Men m panse ke lè a rive, nou ka toujou bay yon siyal antre nou pou nou viv ansanm. E sesi san demagoji, san blòf. San kesyon enterè de gwoup, de klan e pèsonèl. Nou ka toujou. Men, jan mwen di n talè a, fòk nou mete de kote tout ego pèsonèl, fòk nou toujou asire n ke n ap fè yon depasman de swa. Toutotan ke nou pa dakò youn ak lòt, pou tout tan n ap fè yon depasman de swa, pou tout tan n ap fè de konsesyon pou lòt la, nou p ap janm gen yon peyi k ap mache. Se tankou yon fanm avèk yon nèg ki marye nan kay, ki gen 30 an, 20 an de maryaj. Men se pa 30 ans de bonheur. Se pa 20 ans de bonheur dans le mariage. Se pa 25 ans de bonheur dans le mariage. Se 30 an, se 20 an pandan ke tout tan sa a, yo chak ap fè konsesyon pou lòt la. Kesyon de tanperaman, konsesyon, konsesyon. Fòk tout tan nou fè konsesyon pou lòt la. Donk fòk nou toleran. E se tolerans sa k ap pèmèt ke nou viv byen. Ou pa oblije dakò ak opinyon m. M pa oblije renmen w. Men omwen nou ka antann nou sou peyi a. Vous êtes à l'émission Matin Débat. Antouka.